Hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Ou sou platfòm pa w la ki se King Promo TV. Jodi a nou pote yon nouvèl videyo pou ou, pou nou kapab montre ou kòman papa rap la ap viv, kiyès papa rap la ye, kote l soti, e konbyen pitit li genyen, konbyen frè l genyen, kiyès ki manman l. Bon, deja si w renmen ide a, pataje videyo a, like, abòne si se premye fwa ou vizite chèn nan. N ap pran ti poz, n ap retounen. Ok, nou retounen aprè poz la, mèsi a ou menm ki te pran pasyans pou te kapab tann nou. Ok, biyografi Fantom Nèg Kò Vè a. Fantom Nèg Kò Vè a porte le nom de sa mère au cou, une reconnaissance à Solange Oriental, qui l'a mise au monde le 26 mars 1981 à Port-au-Prince. Tout comme Solange, Astrel Darinus est de Léogâne. Ils sont ensemble trois filles et cinq garçons, dont Daniel que le rap changera en Fantôme. Daniel a parcouru les rues Magloire, Amboise, Saint-Honoré et Nicolas, et les écoles Oswald Bobo. Frère Adrien, les Normaliens réunis, IEU et Rousane Camille. Tout comme il a fait avec le groupe à 13 ans, il fait ses débuts en solo en s'essayant avec le dancehall. Plus tard, il se fera remarquer au sein de Decamp et SOS avant de s'ancrer à Pick Up Click et Barricade Crew. En 2009, après deux albums avec Barricade Crew et un avec Pick Up Click, il réalise son projet personnel, Men Nonm Lan, un album d'où il expose toute sa potentialité de rappeur, fan de Katafalk, de Dogfila, du Brésil, de Los Angeles Lakers, de Ronaldo et de Kobe Bryant. Il est un passionné de jeux vidéo, un apprenti producteur, marié le 26 février 2010 avec Marie-Daphné, de qui il a deux filles, Eidari et Danyana. Fantôme est aussi un entertainment qui a son propre studio, le Tapajeux Records. Il aime travailler avec Tiancito de Maestro, Fredop, MX et Zach Touch, producteur de Once Again. Raboure yo. Tandis qu'il bosse depuis des mois avec Sak Pase Records sur le troisième album de Barricade Crew que le public souffre à attendre, il rentra pour problème de mixage. Son deuxième album solo, Yo Gen Vè, sorti fin décembre 2010, en attendant de résoudre ce problème de mixage qui a un peu terni son image, le clip de Once Again en rotation sur les petits écrans et le net retient l'attention des moldus du hip-hop. Ok, nou deja pataje tout enfòmasyon avè w. Bon, nou pral pataje avè w kòman Fantom ap viv aktyèlman, konbyen pitit li genyen. Fantom gen 5 pitit, 2 pitit gason e 3 pitit fi. E dènye pitit Fantom nan ki se Zimbabwe e se yonn nan pitit ke Fantom renmen anpil e se sèl li menm tou k ap pran bò kot Fantom. Bon, Fantom se yon rapè. Yo rele l papa rap se pa pou san rezon paske Fantom gen 14 albòm, 8 albòm solo. Se sèl li menm ki fè sa nan rap kreyòl la e l bay anpil lòt atis vizibilite tankou Zomò, Rutshelle, Fatima, anpil lòt atis toujou. Se yon rapè ki enkonparab. Li renmen jèn talan parèy li kòmsi li pa egoyis. Se tout sa n te gen pou n te pataje avè w nan videyo jodi a. Nou pa prete. N ap mande w pou abòne si se premye fwa ou pase sou chanèl la, like videyo a pou nou, pataje l, kite yon kòmantè. Babay tout moun, n ap retounen pou yon nouvèl videyo. Mèsi. Fòk nou koute pou n modifye. Fòk nou koute, fòk nou koute.